Medam, mesye, bonjou. Jodi a se lendi 11 novanm 2024. Alò la, maten an, nou leve, nou vizite perimèt rivyè Djasa a, an patikilye Jalèdò 1, kote ke n ap vizite jaden yo, kote ke malgre nou konnen rivyè Djasa te pase nan anpil jaden peyizan yo, nou pase la maten an pou n evalye, jan nou toujou di w, pèt yo, kijan sa ye. Nou remake jaden sa, malgre rivyè a pase anba li, men se yon jaden bannann, e n ap fè w viv kòman sa ye. Alò la, nou remake gen yon peyizan k ap sèkle nan espas la. N ap rive pou nou fè yon ti pale avèk li pou l di nou kòman sa ye. Alò, medam, mesye, nou kontan la avèk ou. Se zanmi w, Dyesèl, tout nouvèl ki la avèk ou pou pote tout enfòmasyon sa yo pou ou maten an. E pè, bonjou, e maten an nou wè w ap sèkle, e ou ka di nou kòman ou fè preparasyon yo pou rive gen jaden sa, e tou nou remake rivyè Djasa ki pase nan jaden an. Monchè, nou fè anpil ti efò pou nou wè si nou ka rezoud yon bagay. Men ki vle di nou gen de twa jou nou pa t wè granmoun nan pase la, men sa ane a li pase vizite nou. Men kounye a, kisa li fè kòm domaj deja, se kloti yo li kraze met atè. Kloti yo kraze met atè a, ki vle di tè a tounen rivay kounye a. Ok, ou pale de granmoun nan ki pa pase, men ki vizite nou. De ki granmoun w ap pale? Enben, ki granmoun? Se granmèt la ki ban nou, k ap ban nou kounye a. Se dlo a ki pase ki fè anpil ti dega. Dlo a pase anpil ti dega e dlo a pa gen kòmannman. Se kòmannman an ki ta dwe genyen, ki pou ta dirije dlo a, pou dlo a enpeche rivay la fè sa l ap fè a. Ah, ou pale lè dlo a pa gen kòmandman. Sa vle di baraj ki pou ta anpeche dlo a. Baraj atè, baraj atè, baraj atè. La ki sa k ta dwe fèt pou dlo a pa kontinye pase? Enben, se kòm moun yo te deja di, yo ta pral refè yon lòt reparasyon nan dlo a. Yo ta pral fè yon lòt reparasyon pou yo te leve baraj dlo a pi wo, pou dlo a te enpeche fè sa l ap fè. Bon, nou menm la, se sa nou konnen. Men kounye a, jiskaprezan, malgre yo te di y ap fè, men yo poko fè anyen. Yo poko fè. Toutan ke yo pa fè, dlo a li sanse, sitou nou nan moman siklòn, dlo a gen chans pou li toujou pase. Tout, l ap pase. L ap pase. L ap pase. Men nou wè w ap sèkle, malgre nou wè gen yon bannann nan espas la, kisa w panse mete nan espas la ankò? Bon, nou menm menm, e chak tan, nou toujou wè yon bagay, paske ou konnen sa ki bika w, sa toujou ap travay. Ah, nou te toujou, nèg yo te toujou ap ofri n kèk ti bagay nan tèren an la. Men, tèlman pou le moman kounye a la, mitan men tè a la, men m pa konnen, kòm gen bagay k ap mache, m pa konnen si gen lòt bagay k ap mache, men mwen pou mwen, sa m ka mete? Sa w ka mete, se li w ap mete. Wi. Men èske w gen plant ou pral mete a deja? Bon, m poko gen. M poko gen. Ou poko genyen l, men w ap prepare. Wi, m ap prepare. Paske, kòm moun yo te toujou ap avèti nou, ap pwomèt nou, m pa konnen si yo gen desizyon sou sa. Ah, yo toujou pwomèt nou, men pa gen anyen ki fèt. Non, pa te gen. Men kòm nou toujou remake se sèlman granmoun yo ki toujou ap fè aktivite sa yo, jèn yo, yo pa entegre nan kesyon kilti latè. Fon ti pale ak moun yo, bay jèn yo yon konsèy, bay jèn yo yon konsèy. Non, pou nou, jèn pa pran konsèy. Pou nou sa yo a, konsèy sa, sa w fè la jèn yo, yo pa renmen. Se moun ki te deja rekonèt li, ki te bay valè, ki konnen kòman li te konstwi timoun ay. Ok. Alò, li toujou kenbe aktivite a. Men si te pou nouvo jèn sa yo, yo pa pral fè bagay sa yo. Yo pa vin nan kenbe ou pou sèkle. Non, adye. Non. Bon, donk poukwa ou k ap vin nan jaden an la, gen jèn ki tou prèt pou pran zam anvwe nan raje. Yo di w kote ou a dòmi, yo p ap dòmi la. Alò, e pa sa. Men ki pwoblèm ou a ka gen avèk yo ki fè si ou a yon kote yo p ap dòmi la? Men non, kouran a yo pa vle bay nan bagay sa yo. Yo pa vle bay kouran yo nan bagay sa yo paske bagay sa se yon vye bwa malòtò. Daprè yo menm, kouraj yo pa fèt pou sa. Non. Men yo bliye si se nan latè tout sa ap manje sòti. Enben, yo li, ou li, li kounye a k ap fè la, m gen dwa di w. Ou kounye a k ap goumen pou fè la, paske ou te jwenn granmoun la ou. Se ladan li te grandi w. Alò, toujou bay valè. Ah, ok. Men yo menm kounye a, Yo vin jwenn plis aktivite. Yo gen tout kote yo ka manje. Men lontan, se zam ki ba w manje. Men kounye a jèn yo di, yo gen plis kote, e gen plis kote yo ka manje. W ap pale yon bagay enpòtan lè w di yo gen tout kote yo ka manje. Ki kote konsa ou panse yo ka jwenn manje si se pa nan latè? Ki vle di, si yo bezwen, yo vle fè, yo ka nan yon metye, mekanisyen, mason, sa yo wè yo ka fè. Men wa li pa pwoblèm, li pa avantaj yo. Men jodi a sa w ap fè la, l ta dwe yon priyorite pou tout jèn antre ladan l pou pèmèt peyi a gen manje, pou yo pa gen espwa vwazen. Si te bon, si te avantaj a yo, men li pa avantaj a yo. Tout sa ki pa avantaj a yo, ou pa bay valè non. Ou wè mwen menm, ou wè mi la, m ka si di w, si m desann ak yon boujo, w ap wè travay ki devan. Pou fè. A, se pa mwen ki genyen. Se mwen ki genyen ak Bondye, Bondye ban m fòs pou m fè yo. Alò, bon, jiskaprezan, agwonòm nan ban m anpil, anpil ti avantay. Paske yo an konseye w, yo ba w fòs ak kouray, yo toujou ap ba w fòs ak kouray. Men pou moun ki pa renmen nan, yo p ap ba w avantay. Pa gen kenn avantaj y ap ba w. Monchè, bon, donk poukwa nou? Kounye a, si w ta jwenn ak yon jèn, sèl yon jèn nan, ki pa te deja konstwi nan bagay sa yo a, si w di yo sa, monchè, se yon malè li ye pou ou. Se yon malè li ye pou ou. Yo p ap renmen sa k ap soti nan bouch ou a. Non, monchè. Men kiltive latè se pi bon bagay, se ladan richès lan ye, men poukisa jèn yo pa vle entegre? Èske pa granmoun yo pa ta dwe eksplike jèn yo kisa k gen nan latè? Non monchè, kounye a moun yo, se pa tout moun k ap fòse timoun nan yo fè bagay sa yo. Donk poukwa? Moun nan bezwen pou timoun nan eklere, bezwen pou timoun nan eklere. Kote moun sa pral ankouraje timoun? Bon, menm lakay ay, Li pa pran timoun nan pou l al ake nan jaden, pou timoun nan ta wè sa l ap fè. Gen moun, hein? La se yon bèl konsèy wi w ap bay la. Alò. La se paran yo ki koz wi. Li ta ka, men, si w vini, bon, ok. Nan le ka, ou gen paran w ki te grandi w. Fè yon ti gade kamera pou ban nou plis detay de sa w ap di a. Paske sa enpòtan anpil. Wi, ok. Mwen m vle di w, tout sa w wè, kounye a la, si w gen yon timoun, ou menm, ou leve ou kite l nan kabann, se yon moun kwiti ou gen lakay ou. Yon moun ki mouri, tere li poko tere. Ou dwe elve timoun nan ake sa w konnen an. Si se lekòl w ap mete l, bon, m ap di w lontan, anvan timoun nan al lekòl, li toujou al, yo toujou fè li travay. Toujou leve bonè. Kounye a li non mwen se lannuit yo fè timoun yo al lekòl. Ok. Ò m pa konn si se plis avantay yo jwenn nan sa yo jwenn. Bon, ok, sa yo li m di sa li pa pran. Malgre timoun nan vin al lekòl lannuit nan apremidi, li pase tan an, li pa fè anyen nan maten. Ò, ki tan, ki tan, ki tan, ki tan. Alò, kounye a nou menm, ki te deja pa t abitye ak sa yo ap di a, nou te gen granmoun ki pa t konn leve kite w nan kabann, nou li nou toujou kenbe menm modèl. Men, pou Nouvo Testaman kounye a, bon, yè maten, m gen yon ti nèg pita pitan, m jwenn li nan pon an. M di, entèl, an nou desann anba. Li di, en en. Li konnen si li vin nan jaden petèt li. E sa m ap di l, se kann m ap vin pran bay pou l al ba lòt yo. Li di, en en, li p ap vin. A di, konnen si li vin nan jaden, se yon lòt bagay ou pral mande pou li fè. Travay, li konn antre, li konn travay, li konn travay mete. Dakò, mèsi. Alò, si se bagay sa yo a, w ap pral avèk yon lòt sijè devan jèn. Men bagay sa yo a, si se pa yon moun ki deja kontwole tèt a l, ki kontwole, ki wè kouman sa ap viv, bon, ou pa ka pran yon jèn pou vin ake nan travay li, li p ap vini. Li p ap vini. Donk, jèn yo pa nan afè travay la ditou. Bon, si ou k ap fè l la, Si ou k ap fè l la, li pa ba w valè, se li k ta gen devwa pou fè l. Ou pa wè tout sa ou wè ki vle grandi, yo chache yon metye yo rantre. Yo swa yo rantre nan mason, yo rantre nan lòt benis, bagay. O, tanto menm, Timoun nan bezwen santi li ta santi yon jan, li mande granmoun nan yon metye. Lè li mande granmoun nan metye a, Granmoun nan ki konnen li te desann pran depanse lajan pou li, li toujou ap mennen ankèt pou li wè si li ka bay metye a. Men timoun kounye a, ki metye yo konnen? Se leve, pran jèn kanmaday, tonbe nan lari. Tonbe nan lari a, lè yo rive nan lari a, yo trape yon jèn ki pa menm gen tansyon menm jan kon li. Jèn nan pa gen tansyon kon li a, se yon lòt lide li bay nan tèt li. Li bay yon lòt lide. Mete yon lòt lide negatif nan tèt li. Paske lide la ta pral bay la. Yon nonm ap, yon moun ap ba w lide, se anwo sa li konnen. Li pa ka ba w lide anwo sa li pa konnen. Enben, tankou la, si w gon jèn, si lòt la se mason li ye, sa li ye a, sa di bon, mesye a m ta renmen rantre nan metye sa yo. Bon, la, li deja wè sa lòt ap fè, kouman lòt man ap mande lide. Enben, li ka gon lide de sa. Men moun nan ki pa gen lide pou sa, menm ou ki granmoun nan, ou ta mete sa devan, li pap dakò ak ou. Ok. Paske m te gen, m gon ti gason, m gon gason lakay. Men kounye a gen sis timoun. Nan koumansman, yon jou m mete chita, m poze kesyon. M di entèl, wè jounen jodi a m poko gen kouray pou m ta konstwi lòt timoun yo lekòl. Men ou ki deja devan, Bay lòt yo yon konsèy. M ta renmen w konstwi rès timoun yo pou mwen. Menm se devan ou ta mete yo chita yon ban, ou ta konstwi yo, menm se nwa yo ta siyen. On a kraze se yon kout gason m bay. Atche? Misye pa dakò bagay konsa. Enben, gen lòt moun k ape an konseye y pran timoun pou bay leson pou lajan. Bon, si m di w yon nonm ki fè lekòl, pwofesè la menm ki te fè lekòl la, rele l pou l al fè lekòl ansanm ak li, li pa vle. Dakò, mèsi paske nou wè w ap travay, nou pa ka kenbe w twòp. Alò, medam, mesye, se konsa nou remake e sitwayen an li menm, li oblije pa ka kanpe pou pale avèk nou, li oblije ap travay, sa l gen pou fè pandan jounen an pou l fè l. Si yo gen lide yo vle bay yon bagay, yo ban m yon ti plan, m ap pran paske se m pa genyen. Ah, ok. Ou ka fè yon ti gade kamera pou di sa w ap di a. Wi. Fè yon ti kanpe. Ou di si yo gen ide pou ba w yon ti plan, yo ka toujou fè sa paske ou pa gen. Wi, m pa gen plan. Si yo ta gen lide bay. Alò m ta renmen si yo ban m ti plan an, m t ap di yo mèsi toujou paske yo vle m fè l. Ah, ok. Men ki plan w t ap renmen yo ba w konsa? Ankò nan kad la, la, sa yo ban m m ap pran. Sa yo ba w ap pran. Paske pou ki rezon, lide li, se moun nan k ap ba w. Menm si mwen menm te fè lide yon bagay, m te fè lide si m te gen, m t ap ba tè a yon gode pou ache. Ah, ok. Men m poko gen aktivite pou sa. Ok. M fè lide men m poko gen. Dakò. Men si m ta pran moun ki ka ban mwen. An nou di plis kouraj k ap ban mwen. Ok, dakò, mèsi. Alò, medam, mesye, jan ke nou tande l la, li ta fè kwè ke si toutfwa ta gen yon moun k ap fè l kado yon ti pwa rache, sa nou rele ariko a, nou kapab fè l jwenn li pou li kapab mete nan tè a.